Antanke paran, mwen menm avèk ou gen responsablite pou nou pale ti gason nou avèk ti fi nou de relasyon amoure e kijan moun ke yo nan relasyon avè yo dwe trete yo. Yon bagay mwen toujou ap di pitit mwen, se pou yo pa mete nan tèt yo ke yon moun fè yo favè lè pa egzanp moun sa renmen avèk yo, ou dimwens moun sa ta vle vin marye avèk yo. E yo menm tou yo pa dwe mete nan tèt yo ke nenpòt moun ke yo nan relasyon avèk yo, se yon favè. Pa egzanp ke y ap fè moun sa. Ke nenpòt moun ki mete nan tèt yo ke yo fè mennaj yo, ou dimwens mari yo yon favè dèske yo avèk yo, nou kapab di moun sa pa gen yon lanmou e vrèman reyèl pou moun ke avèk yo a. Si yon moun avèk pitit ou pa pitye, alò pitit ou a gen pou l fè fas avèk anpil detrès, anpil strès emosyonèl e mantal nan lavi li. Alò, wòl ou e wòl mwen kòm paran, se ke nou dwe fè pitit nou yo konnen ke pèsonn pa dwe pouse yo desann atè epi fè yo panse ke yo pi ba pase jan ke yo ye a. Antanke paran, nou dwe anseye pitit nou ke yon relasyon amoure pa ta dwe baze sou kèk desizyon avèg. Okenn mennaj, okenn mari, okenn madanm pa gen dwa pou l trete patnè li kòm yon moun enferyè. Li enpòtan kòmsi pou pitit gason nou avèk pitit fi nou yo kwè ke yo se de moun inik e ke yo se de moun ki gen valè e ke yo se de trezò. Chak pitit nou yo, yo inik, pitit fi nou yo pami pi bèl ki egziste nan mond lan. Kèlkeswa jan bote yo ye, bote yo kapab diferan, men bote yo se de choz inik ke yo ye. Alò, pitit fi, pitit gason ke nou gen e ki nan relasyon avèk yon lòt moun, dwe aksepte lide ke yo se de moun ki gen valè e se de moun ki dwe jwenn apresyasyon yo de la part de patnè yo, malgre orijin etnik yo, malgre nivo edikasyon yo, e malgre sitiyasyon ekonomik e sosyal yo. Yo ta dwe apresye yo pou moun ke yo ye a. Sa m toujou fè, mwen toujou raple pitit fi m yo ke yo dwe mete nan tèt yo kwayans ke yo se de moun ki espesyal nan je tout lòt moun. E prensipalman, yo dwe mete nan tèt yo ke yo espesyal nan je moun ki pral marye avèk yo a, ou dimwens nan je moun ki ap renmen avèk yo anvan ke yo vini marye avèk yo. Alò, li enpòtan pou pitit fi w, pitit gason w, pitit fi m, kwè ke moun ki avèk yo a pa yon rèn oubyen pa yon wa, kòmsi k ap mete yo anba pye, k ap fè sa yo vle avèk yo. Kwayans sa a ap asire yo ke yo gen relasyon amoure ki estab epi ki kapab anpeche yo viv yon lavi mizè pi devan. Paske li enpòtan kòmsi depi kounye la pou y ap fè chwa yo, pou yo konnen èske moun ki ap avè yo a ap trete yo kòm yon moun, ou dimwens èske moun ke yo gen entansyon pase vi yo avèk yo ap trete yo kòm yon restavèk oubyen kòm yon moun ki pi ba, ke yo menm y ap domine nan menm wotè yon esklav.